Tout bandi sa yo tonbe yo pa leve, nèg itag. Fè nèg sa yo bwè dlo dyòl yo. Sa t rasanble vin rasanble. Madam, mesye, bonswa. Mèsi bokou a tout moun ki toujou rete konekte ak nou. Se yon plezi kòm dabitid chak fwa nou gon ti tan pou nou pase sou kanal sa pou nou vin enfòme ou de tout sa k ap fè la une de l'actualité sur le plan national, sur le plan international. Toujou sonje, si w se yon moun ki fèk tonbe sou kanal sa, envite yon fanmi, envite yon ti zanmi. Ale nan seksyon kòmantè yo, like, pataje videyo yo, se si pou nou ka gen youn nan pi bèl platfòm ki egziste pou ap ba w enfòmasyon. Si w fenk tonbe sou kanal sa ou sou Babas News. La lenfòmasyon se konpòte trè byen. Isi a nou bay nouvèl, nou pa fè nouvèl. Rete branche nou pral ba w son, nou pral ba w imaj. Ebyen, nan moman n ap pale la nan sa ki ta gen pou wè avèk lenfòmasyon k ap fè la une de l'actualité, se ta plizyè mawozo, plizyè taliban ki t al jwenn bawo. Anpil moun ta fè kwè ke polis nasyonal ta mete bagay nan men mesye sa yo. Ebyen, sitwayen k ap dirije kò sila, lè w ap pale de 400 mawozo, lanmò 100 jou, kiyè bwa san pè vapè, nou konnen k ap fè e defè nan zòn Kwadèboukè a. Mesye sa pral moute sou youn nan platfòm li yo kote li pral voye yon mesaj piman bouk kote l ap rizibye polis nasyonal ki ta fè kwè ke li voye plizyè sòlda li al wè bawon. Mesye sa ale pi lwen ki ta fè kwè ke tou le 400 mawozo li yo nan baz li, si polis nasyonal ta tiye moun, se pa 400 mawozo li ta manyen. Si polis nasyonal ta mete moun atè, se pa lè taliban lè 400 mawozo yo ye. Se inosan lapolis ap tiye pou ta fè pase kòm bandi. Toujou an Ayiti, nan sa ki ta gen dosye avèk gang, lè w ap pale de ti mesye Viv Ansanm yo, mesye sa yo nou konnen k ap fè e defè nan 4 kwen peyi a. Nan zòn Mibalè a, ta gen yon gwo batay ki pete, ki eklate ant Bakòp Feray avèk lè Taliban, lè 400 Mawozo. Mesye sa yo ta pral tante sezi yon otèl. Enben, move chans pou yo, mesye sa yo te gentan loje yo ap pran plezi yo ap fè videyo nan otèl sila. Yo ta fè kwè se sitwayen sa ki reskonsab. Lè w ap pale de mèt otèl la pi ta bay bakòp avèk Bakòp Feray pou ta bay mesye sa yo kòb pou y achte minisyon. Enben, mesye sa yo pral nève, yo pral sezi otèl sa. Move chans sou yo, kòmandan ITAG la ta pral deplwaye yon kantite polis nan sektè sila. Sa w pral tande a, mesye sa yo pral vole kite baryè. Mesye sa yo pral bay zòn sa blanch nan moman n ap pale la. Enben, si w tande pi mal, sa ki ta rele bakòp feray la, depi w pa gen kat elektoral, depi w pa gen ak de nesans, ou pa gen ak de desè, pa travèse nan zòn Mibalè a paske ti mesye ki vante nou yo bakòp feray la pa manje anyen an frèt anba pye yo. Toujou an Ayiti, se ta dosye gouvènmantal kote Alix Didier Fils-Aimé ta deja moute gouvènman pa l, ta deja separe pòs bay diferant moun andedan peyi a. Lè w ap pale de jounalis ke madanm yo ta jwenn nan gwo pòs, lè w ap pale de mèt radyo ki ta nan tèt peyi a, enben nan moman n ap pale la, Ayiti pouvwa a deja separe nan diferant pòch. Yonn nan nèg ki vrèman vèkse, yonn nan nèg ki pa gen kote pou l mete pawòl li, lè w ap pale de Moïse Jean Charles ki ta soti nan gouvènman sa a de men blanch, ki ta Moïse Jean Charles ki ta soti nan gouvènman sa a ki pa gen yon moun ladan. Enben sitwayen sa gen anpil enfòmasyon ki ta fè kwè ke misye deja prepare manifestasyon l pou l ta kanpe nan kan opozisyon an kont Alix Didier Fils-Aimé. Nan moman n ap pale la nou konnen blan ta mete pou dirije peyi a. Èske ap gen eleksyon jiskaprezan nou pa konnen. Èske sitwayen sa ap ban nou sekirite jiskaprezan nou pa konnen. Men atravè gouvènman ke sitwayen sa te mete kanpe yè li te fè anpil pwomès. Misye te fè pwomès sekirite, misye te fè pwomès eleksyon, misye te fè pwomès ke peyi a ap vivab kanmenm pou tout moun retounen ladan. Ann Ayiti, nan sa ki ta gen pou wè dosye polisye k ap tonbe nan ak avèk bandi, enben sitwayen sa se ta pral yon pitit Mibalè k ap opere nan zòn Dèlma, kote mesye sa te nan mouvman pou te enpeche yo kidnapin sou yon sitwayen. Sa w pral tande a, misye pral tonbe, misye pral pran bal. Polis yo pa gen mwayen pou yo kouri avè l lopital. Polis yo pa t fè dilijans pou yo te mennen misye pran swen le pi vit posib. Sa w pral tande a la, misye pral pèdi lavi l. Gen anpil moun ki ta fè kwè ke se pa premye fwa bagay sa yo ap repete nan polis nasyonal la. Souvan lè yo mande bakòp, yo pa jwenn. Souvan lè pou mennen yo lopital, polisye yo pa gen volonte pou yo mennen lòt polisye parèy yo lopital. Sa ta lakoz enstitisyon sa ta divize an 2 pati. Yo ta di gon pati ki ta preokipe de gang yo, gon pati ki ta preokipe de popilasyon an. Enben, pati ki ta preokipe de popilasyon an, mesye sa yo pral pèdi lavi yo grenn pa grenn chak jou nan diferant operasyon ki ta lanse. Mario Andresol, anpil moun ta lonje dwat sou li ki ta an tèt pouvwa sa k ap mennen andedan peyi a. Sitwayen sa ta gentan fè gwo deklarasyon ki ta fè kwè ke sou gouvènman pa l la, zewo gang. Sou gouvènman pa l la, zewo kidnapin. Enben gen anpil moun ki ta fè kwè ke se chantay sitwayen sa ap fè aprè yon ane nan tèt pouvwa, misye sa pa regle anyen ke fè chèlbè, ke mete bèl pantalon. Enben nou pral gade pou nou wè èske nan jou k ap vini yo la, èske sitwayen sa ap kenbe pwomès li anvè popilasyon an lè w ap pale de Mario Andresol akonpanye wo kòmandman polis nasyonal la, lè w ap pale de parezon. Enben mesye sa yo fon maryaj, mesye sa yo ta sèmante 77 fwa toutotan yo pa retire gang nan peyi a, yo p ap santi yo alèz. E yo bay garanti a Alix Didier Fils-Aimé, yo bay garanti a premye minis lan, yo mèt fè l konfyans, y ap travay, y ap pote rezilta nan moman n ap pale la. Enben, toujou nan enfòmasyon sou lechèl entènasyonal, nan moman n ap pale la, se ta Donald Trump apredye k ap mennen. Se ta sitwayen sa ki kontinye ap fè bagay nan lemond lan. Enben, sitwayen sa aprè plizyè jou nou konnen li ta pral mete bagay nan men Iran, kote li ta pral voye mesye sa yo jwenn bawon. Enben, sitwayen sa ta ale pi lwen ki ta fè kwè ke nan pi gwo swè li genyen, li deja gen moun pou al dirije Iran. Li deja gen moun pou al dirije Kiba osi. Misye di se youn nan pi gwo rèv li genyen kòm prezidan ameriken, se moutre ke se ameriken ki mèt peyi a, se ameriken ki mèt mond lan. Toujou sou le plan entènasyonal, enfòmasyon k ap fè la une de l'actualité, nou konnen nan peyi Chili te gen yon gwo bouch pa gou antre prezidan aktyèl la, lè w ap pale de Boric, avèk yon anbasad ameriken nou konnen k ap dirije nan peyi Chili a. Ebyen, moun k ap dirije transpò nan peyi sila pral voye yon gwo mesaj bay anbasad sila, si l pa met dlo nan diven l trè byento li sipoze kite peyi a. Si l pa met dlo nan diven l, le pli vit posib mare ti pakèt ou al nan peyi w. Chili toujou rete pou lè chilyen. Palmantè sa yo ta fè kwè ke lè w vini la se travay ou travay ou pa gen pou foure bouch ou nan zafè peyi a. Se pa de koze k ap pale nan moman la. Toujou nan sa ki ta gen pou wè avèk lòt enfòmasyon sou le plan entènasyonal, enben sitwayen sa ki ta vante non Donald Trump lan, ta di tout peyi ki nan Amerik la toujou sonje se pou ameriken li ye. Tout peyi ki nan Amerik la, yo sipoze nan enterè ameriken. Paske lè ameriken frape, se Amerik ki frape. Lè ameriken pran echèk, se Amerik ki pran echèk. Se youn nan rezon l ap batay, l ap konbat trè di tout peyi sipoze koube anba pouvwa pa l la, li menm toutotan li sou pouvwa. Toujou sonje, inik fason pou rete konekte ake nou, se envite yon fanmi, envite yon ti zanmi, toujou ale nan seksyon kòmantè yo, like, pataje videyo yo. Se si pou l ka gen youn nan pi bèl platfòm ki egziste pou ap pale de tou e de ryen.